Tanperaman m. Èske w konn yon bon ti gason? Konn sa, hein? Ok. Sa w panse si ke m ta fè w? Ou pa di m piti, m konprann sa m di w la. Ah, m pa enterese. Sa w fè sa, cheri? Se m pa enterese. Kòman w fè pa enterese? M manke w bagay? Di m. Ah, di sa non, men m pa enterese. Oh, baby. Mwen, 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 cheri. Èske w konnen mwen, cheri? Sa ka, ou ka renmen m? Ah, kòman sa ka ye a? Ou pa janm jwenn yon fi ki di w li renmen w? Souvan. Ou pa janm jwenn yon fi ki di w ke ou trè sexy? Wi, men ou ka, sa ka, ou ka renmen m, mwen m gen dwa pa ka renmen avè w. Sa se sa? M gen dwa pa enterese. Ah bon. Se yon bon ti gason kote w ap fè kote w la? Poukisa w ret pou kont ou? Yon moun m ap tann. Bon, ban m di w, poukisa w chwazi mwen? Sa k di w pa menaj mwen w ap tann? Peu importe. Peu importe. Yon moun tankou w pa ka gen sèl menaj. Ou pa pè? Non. Poukisa m oblije pè a? Pou ou m ap met men m nan dife. De tout fason, m pa enterese. Ou pa enterese? Non. Ou mèt fè sa w vle cheri, m ap gen w la kanmenm. Ke w vle, ke w pa vle. Pa fè sa non. Anben ok. Se gad yon koze. Gad kote m poze m. Jèn fanm lan sot kote l soti, li pa wè lòt moun pou l vin renmen, e mwen l vin renmen. Epi l ap fè m pwomès. Pou jan m sot fè tout sediksyon sa devan misye m pa bon, li mèt fè sa l vle, ke l vle ke l pa vle m ap kale tèt li, ak figi mawon li pran. E si l betize m ap fin manje lajan l, m ap manje l met dèyè. Mwen l wè la l pa konn kiyès mwen ye. Nan ka sa m konn sa m pral fè, m pral jwenn avèk Krik. Egzakteman! E Krik k ap ban m misye nan de pla men, enbesil la. Fòk ta rele tou limen, paske m tou pre lakay li a. Madanm. Alo kòkòt, kòman w ye? M lakay ou an. Sa w di m la menm ap rive. Ah ok, ok madanm, m ap tann ou, vin non. Enben ok, m ap tann ou wi baz. Vin vibe non. Pa enkyete w. Dakò cheri, m ap vini kounya. Ok madanm. Dat m pa wè fi k gen pou la rebèl sa. Depi w wè sa kenbe sa. M ap tann ou. Jennen papa m jennen wi ha monchè ou wè mwen ka jennen konsa mwen kwit humm aah m pa ka fè anyen m pa ka fè okenn bras nan peyi a si ti respè te la jennen sa m pa tap jennen konsa ah enben fò apiye la ti douspè kote w ye ah gason m jennen. Toulimen, toulimen! Manzè toulimen! Madanm, antre non la rebelle. Kote w ye la? Oh! Menm la ma chérie, antre. Hey, gade yon limena mezanmi. Sa fè lontan wi. Mwen ti si la nou menm sot nan lari. Sa gen kòkòt? Pitit m la. Limen w ap limen tou limen. Mwen gwo ap gwo pitit. Awa ki gwo pitit, sa k regle menm? Vin banm zen plis chita. Kay pou ou. Pitit, sa k regle menm? Banm zen an non pitit. Pitit, sa w konnen ki sot rive la? Pandan m ap vire nan 30 lan la m jwenn yon nèg. Men li, pou m byen di w li bo ti gason. Men yon mawozo! E l sanble l gen lajan. Al kale tèt sa. Oh oh, m pale ak grimas la, m di l m bezwen posede l, ou konn sa l di m? Oh e mennaj li l ap tann nan. Li pa konnen pa kiyès li pran la non. Pitit, m ap ba w sa tou de ti chez. Ou konn sa, m konn ki ide m fè madanm nan wout lan? M gen ide al tcheke krik. Paske krik li menm s on bagay top modèl l ap ban m. Ok, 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 m tande pale de misye vre, misye bon anpil wi. Sa w di m la? Misye bon anpil, l ap ba w bagay ou sou de ti chez. Pa bliye yo di m li mafya. Se sa m pa vle al ba l on kòb pou l pa bay. Mwen menm fanm Jakmèl m ap manje l kri. Lajan, epi tou travay ou te ka mache byen. Aprè, lè travay ou fin mache, epi ma chérie, w ap fin bay rès la. Ba yo se konsa. Ou konn sa m ap fè? M ap fin kale tèt mawozo a m jwenn nan. E answit lè fini, n ap kwit sa. Plap! Hey! Nou menm nou p ap jwe Pòtoprens! Pitit nou pa vin bay priyè, e pran n vin pran n pa vin bay. M pa gen bagay, oh, w ap swiv. Vin di l ap tann mennaj la. E li konnen pou l montre m li jènjan oubyen pou l montre m li fidèl. Pa okipe l cheri, l ap nan de pla men w. Non sèlman l ap nan de pla men m, m ap pase l ba ou lè m fini cheri. Pitit, hey! Gade kwè, n ap souse sa. E sa k fè m di w se bon baz la wi. M panse ke Krik, menm si ke li mafya, m panse ke li ka jere sa pou nou wi. Menm si ke li pa fè travay la pou nou, m panse ke l ap mennen nou ka yon moun pou ki ba nou sa sou de ti chèz. Ou panse sa? M panse sa. Enben, depi w kwè nan ou cheri. Ah pitit, gade, w ap fin. Se pa kwè m pa kwè nan Krik non, men li mafya, w pa konprann. Misye te fè m yon kou deja. Bon, l te fè w, men kounye a se mwen k pral prezante cheri. Poze w, mwen k prale. Mwen li pa ka blo m, ou konprann mwen se bon ti baz mwen. Pitit! An pasan, w pa gen anyen nan frijidè a? M genyen wi. Sa w ap bwè la menm? Nenpòt sa w ban mwen kòkòt. Nenpòt sa w ban mwen. Al pran ti bagay mwen, tanpri, tanpri madanm. Oh oh. Limena. Ma chérie. Kòkòt. Se sèl dlo k gen la wi. Ah pote l ban mwen non pitit. M a lage li. M sot nan lari. Mèsi cheri. Oh li byen jele. Ou gen kouran manman. Pitit. Ban m non. Kòman nèg ki nan moun la ap mennen w la? L ba w ti kòb? Konnen mwen m pa jwe avèk bagay konsa mwen menm. Pitit, m gen 3 la. Youn pou kay, youn pou bil, epi tou lòt la ou konnen. Youn pou kè a. Pitit m pa jwe. Epi tou wè katriyèm sa ou pral pase m nan la cheri, l ap pou yon lòt bil. Paske pitit fakilte a ban m pwoblèm la fò m peye l. E m pa ka pa peye l. Men tou limen, men tou limen. Sa m vin jwe cheri, m pa vin bay. Sa m renmen avè w la cheri. Aranje kò w cheri, aranje w, moun yo se blofè yo ye deyò a, n ap koupe tèt. Mete sou bouda yo. Ou fin pale cheri. Fin pale ma cheri. Ou fin pale. Ban m nouvèl Dayou menm, sa k pase menm? Manzè la, avan yè m wè manzè wi, manzè t ap limen pitit li gon dyaspora pitit. Manzè ap limen, ou tande limen. Sa fè mwen lage baz la, n ap pran manzè, n ap Non, kite, men nou p ap ka fè twazyèm pas la avè l. Non, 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 ma chérie. N ap jere bagay yo. Lè l ap mennen an nou pa konnen. Epi, n ap tann li ma chérie. Kèt, gen yon patnè kanpe la, mwen mande l pou blag. Oh! Bonswa mesye. Oh, bonswa bèl timoun, kouman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Ki enfòmasyon m ka mande w? Ki enfòmasyon ye la? Silvouplè mesye, ou pa rekonèt Black Joe pou mwen? Black Joe? Hum. Èske m konn moun sa? Men, e Black Joe a menm? A di nan Black Joe, e pa e menm? Sa l ye pou ou? Ah, li se yon zanmi m, li pa enpòtan. Li pa enpòtan? Ou konn sa m ap di w? Ou pa gen paran? Wi. Ou pa gen paran? Si w te gen paran, ou pa t ap ka mande m pou yon non konsa? Black Joe. Sa k Black Joe a? Se pa non sa paran l ba li, se jis yon senp non. Ou konn sa m ap di w? Si w gen paran, epi si w gen nen tou, chèche kote w met non 3 Black Joe la, tande. Gad yon koze mesye, m mande w pou yon moun pou w ap di m nan pawòl sa yo. Ou pa menm konn sa moun nan ye pou mwen, pou w tonbe ap pale anpil konsa. Bagay sa pa enterese m. Epi tou m pa laprès non. On dire moun k ap bay moun enfòmasyon. Men si m wè w chita la, m ka mande w pou yon moun. Ou konn sa m ap di w? Jenn fanm, demwazèl, deplase de moun nan tande. Men ok mesye. Men kòkòt, m la lontan wi, fò m ale wi. Wi, ou la lontan vre wi. M kontan vizit la wi. Fò n pale wi sè m. Pitit, gen koze. Oh, si gen koze pa gen bouch. Enben, e konsènan bagay la menm nan, konsènan krik. N ap tcheke krik lòt semèn, manman. M ka vin lakay ou samdi si Dye vle. Tande? Samdi m ap tcheke w madanm pou n ka fin bouyi zen. Pitit! Tande? An mete w devan. Dakò cheri, mèsi. Mete m non madanm. Ok pitit. N ap pale a, wi. N ale non, kòkòt. Enben ok, ma chérie. Fò n pale a, wi. Wi, cheri, n ap pale. Ale, bye. Enben dakò, ma chérie. Dakò, kòkòt. Salye moun yo pou mwen. Dakò, cheri. Dakò.